Joèl chapit 2 e vèsè 15. Sonnen twonpèt sou mòn Siyon an, bay lòd pou tout moun fè jèn. Mande pou tout moun reyini, sanble pèp la, pare tout moun pou fè jèn. Pare tout moun pou fè sèvis. Sanble vye granmoun yo, reyini tout timoun yo, menm timoun ki nan tete. Ata moun ki fèk marye yo, se pou yo kite kay yo vini tou. Bondye ap pale nan Joèl chapit 2, e Bondye fè yon apèl avèk tout moun an jeneral. E tout moun, tout pèp ki toupatou sou latè, Bondye rele nou. Bondye rele nou. Tan sa a ke n ap viv la, e tout moun ki gen posiblite y ap pale nan non Jezi Kris, yo dwe gen yon sèl misyon. Yo dwe gen yon sèl objektif. Yo dwe gen yon sèl pawòl. Yo dwe gen yon sèl langaj. Rele pèp Bondye a retounen, paske lè a rive pou yo antre lakay. Lè a rive pou yo tounen lakay, paske moman kreyasyon an fini. Bondye di avèk pwofèt la, avèk sèvitè li, reyini tout moun, bay lòd, gloria al Señor, li di bay lòd pou tout moun fè jèn. Bondye di bay lòd pou tout moun fè jèn. Joèl chapit 2 vèsè 15. Bondye bay lòd pou tout moun fè jèn. Nan tan nou ye la a, tout pastè, tout sèvitè, tout moun k ap pale nan non Jezi Kris, Bondye bay lòd pou tout moun fè jèn. Ki jèn pou nou fè? Selon Labib, lè n ap gade pasaj lan, Bondye pa mande ni de, ni twa, ni kat, ni senk jèn. Yon sèl jèn Bondye mande. Kisa Bondye mande? Sa pèp la te fè nan lavil Niniv lè yo te repanti. Wa a desann, leve kanpe sou chèz li. Sou chèz wa a, li desann sou chèz wa a, li lage kò l atè. Lavil la te repanti, yo te jwenn gras devan Bondye. Ebyen, sa Bondye ap mande nan liv Joèl chapit 2 vèsè 15 a kontinye a, li pa mande ni de, ni twa, ni kat, ni senk, ni sis, ni sèt, ni uit, ni 30, ni 20, ni 40. Li mande yon sèl bagay, repantans. Li di, reyini vye granmoun yo. Reyini timoun ki nan tete yo. Moun ki fèk marye yo. Reyini yo tou. Reyini tout an jeneral pou yo fè jèn. Paske lè a rive. Nou konnen nan Jenèz, nan Jenèz 7, Labib di konsa, yon mal ak yon femèl nan chak kalite bèt antre nan batiman an, epi Bondye fèmen pòt la dèyè Noye. Ou pa konn kilè w ap mouri, ni tou ou pa konn kilè Jezi Kris ap retounen. Imedyatman w mouri, ou pa t gen yon rekonsilyasyon avèk Bondye, yo fèmen pòt la sou ou. Depi w mouri san Jezi Kris, yo fèmen pòt la sou ou. Yo fèmen pòt la sou ou. Tout pèp sou latè, nou dwe gen yon sèl langaj. Dabò moman an rive. Moman kreyasyon an fini. Tout sa nou te konn fè nan tan avan yo, yo pase. Yo pase. Kounya antre nan yon moun nouvo. Antre nan yon moun nouvo. Antre nan yon moun nouvo. Batize. Fèt yon dezyèm fwa. Paske dja rekreyasyon fini. Son sèl bagay Bondye mande tout pèp, tout nasyon sou latè. E tout moun k ap pale nan non Jezi Kris, Bondye pa mande lòt bagay, repantans, repanti, reyini tout moun yo, fè yo fè jèn, fè yo pran konsyans devan Bondye. Se sa pou nou fè. E se sa Labib mande pou nou fè tou. E pa ni de, e pa ni twa. Son sèl bagay la li ye, se repanti.